Bonjou, bonswa, sa va depann de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Konekte avèk Lanmou. Jodi a m retounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se 5 bagay ke tout gason renmen lè yo entim, lè yo nan entimite. Kòmsi lè yo avèk mennaj yo. Videyo ke m te fè yon videyo pou nou deja ki te konsa wi, men se te pou fi. 5 bagay ke tout fanm renmen lè yo sou kabann ansanm avèk mennaj yo, men yo pa janm oze pou yo di sa. Men kounye a sa se videyo ke 5 bagay ke tout gason renmen lè yo ansanm avèk mennaj yo. So, ret branche. M espere ke w gade tout videyo a, epi kite yon kòmantè anba pou nou di m ke kisa nou panse de videyo a, epi bay videyo a yon like si w te renmen l. Epi pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou kapab agrandi fanmi an. Lè m ap pale de intimidad, m p ap pale sèlman nan sans kòmsi si w ansanm avèk yon fi sou kabann, se sèlman lè n ap fè lanmou, lè n ap fè sèks, m p ap pale de, m p ap pale l konsa. M ap pale l kòmsi an jeneral, lè w ansanm avèk yon moun, ou ansanm avèk yon moun ke ki madanm ou oubyen ki mennaj ou. Se nan sans sa, kòmsi nan tout, tout, nan tout bagay ke m ap pale de intimidad la. Nimewo 1, e tout gason t ap renmen gen yon fi ki nan vi yo, ki pataje tout bagay. Kòmsi yon fi ki kapab gen kouraj pou l envite l soti, ki kapab gen kouraj pou l fè premye pa, kòmsi si fi a anvi fè lanmou, pou l kapab gen kouraj pou l di l sa, pou l kapab gen kouraj pou l anime l, pou l kapab gen kouraj pou l envite l pran yon vè diven, pou l envite l soti, i fè tout sa ke yon gason kapab fè pou yon fi. Menm mande l maryaj, yon gason t ap kontan sa. Byen ke sa pa fèt fasil nan kilti pa nou an, men yon gason t ap renmen sa. Pou yon fi, kòmsi ap kite ti nòt pou li, kòmsi yo, y ap, kòmsi kite ti, kòmsi ti bagay amoure yo, pou fi an toujou fè premye pa. Tout gason t ap renmen sa. E dezyèm bagay ke tout gason renmen lè yo nan entimidad, tout gason renmen lè yo ansanm avèk yon fi, yon fi kòmsi ki pit, kòmsi, kòman m te kapab di, yon fi ki hot, ki cho, yon fi ki aktive, kòmsi ki anlè, men yon fi ki pit sèlman pou li. Yon fi ki bouzen. M te kapab di, m itilize mo bouzen. Tout gason renmen lè yo ansanm avèk yon fi ki bouzen. Men fi sa, se yon fi ki bouzen sèlman pou li. Yon fi ki kòmsi ki pa pè pou l kòmanse ansanm ak yon striptiz pou li, ki pa pè pou l ba l bon feeling kòmsi se te nan fim pòno, men sèlman pou li. Tout gason renmen sa. Twazyèm kle ke tout gason renmen nan entimidad, men yo pa janm di l, se, anfèt, sa se renmen l pa renmen l. Tout gason, yo pa renmen lè yo ansanm avèk yon fi pou yo kouche sou kabann nan ansanm avèk yon fi pou y ap pran sant zonyon sou fi a, oubyen pou y ap pran sant epis sou fi a. Pa gen gason ki renmen l. Tout gason renmen ke lè mennaj yo, lè yo ansanm avèk fi an, pou fi an pwòp, pou fi an santi bon, pou fi an waw. Katriyèm bagay ke tout gason renmen e nan entimite. Tout gason renmen ke lè fi an kòmanse ansanm avèk yon bon ti bèf pou li. Paske sa toujou la, fò m toujou ba li, paske sa toujou la, fò m di l. Tout gason renmen ke lè fi a kòmanse ansanm avèk yon bon ti bèf pou li. L ap rann li fou, ou mèt kwè m. Depi w byen ba li l, l ap fou. L ap retounen, l ap chache w ankò, ok? L ap chache w. A nenpòt tip de gason an, l ap rann li fou. So, tout gason renmen sa. E senkyèm tips ke tout gason renmen nan entimite, tout gason renmen ke lè yo ansanm avèk yon fi, y ap fè sèks ansanm avèk yon fi pou yo fè sèks la ansanm avèk anvi. Tout gason renmen ke lè avèk yon fi pou fi ansanm avèk yo tout bon. Nan sans avèk yo tout bon, lè y ap fè lanmou ansanm avèk fi an. Pou fi an ansanm avèk li tout bon. M pa konn si nou konprann sa m di an. Pou fi an fè l ansanm avè l tout bon. Kòmsi pou yo fè l ansanm avèk anvi. Kòmsi se pa fake, ok? M pa konn si n ap eseye konprann, moun ki gen lespri ouvè yo ap konprann sa m di an. E se te 5 konsèy sa yo ke m te ba nou. An reyalite, tout gason, tout gason nèt san esepsyon, renmen ke lè yo ansanm avèk yon fi, pou yo swa avèk yon fi ki konn sa yo vle. Ok? Yon fi ki konn sa yo vle, yon fi ki konn sa li vle e ki konn kijan li vle, ki konn kote li vle, ki konn sa li vle. Ok? Se sa tout gason renmen. Ansanm avèk yon fi ki konn sa li vle e kisa l ap fè, ki konn sa l ap fè a tou tanbyen. Li konn sa li vle e ki konn kisa l ap fè a. So, se te videyo sa ke m te pote pou nou sou chanèl la. M espere ke nou renmen videyo a. M espere ke l pa twò long paske m pa konnen. M espere ke nou renmen l. M espere ke nou enjoy de ti videyo a. Pa bliye bay videyo a yon like. Kite yon kòmantè pou nou di m sa nou panse de videyo a epi pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou kapab agrandi fanmi an. Ke pa bliye nou te sou chanèl Konekte avèk lanmou ke m renmen nou anpil.